Mimi ki premye pitit mwen, li te mèt pi gwo bouzen k gen nan mond lan. Li pa ka mennen yon nèg tankou w devan m. Jan m sot ba tankou yon nèg, e m pa konn kiyès ki elve misye, tankou yon nèg moun ki te elve l lan konn bat avèk frèt chen. M pa renmen moun sanwont. Aprè kal m te fin ba ou an pou vòlò, kounye a w pa wont w al site non Laplanta toujou. M ap ba w kal sa a, se dezyèm e dènye kal m ap ba ou pou sanwont. E m ap vrèman ekskize m paske m pa vle gate zòrèy medam mwen yo. E m p ap ka bay misye swit Mickey an. M ap ba l swit Mickey an yon lòt jan. Ok? M pa vle deranje zòrèy medam mwen yo. N ap ekskize m medam mwen yo. Men gen anpil ti vakabon. E dèfwa fò korije kaye yo. Fò korije yo. M pa konn kisa misye di onètman. M tande misye t al pale de mwen, m pa konn kisa l di. M tande gen misye poste bagay, m te joure pitit mwen. Bon. Pitit mwen rete pitit mwen. Pitit mwen ap toujou rete pitit mwen. Se mon amour, se mon cœur. M tèlman gen lanmou k ap degaje la, m pa pral gate vibe mwen pou oken ti vwayou. Jan m sot ba banm korije w yon dènye fwa. Kòm sanwont. Met sa nan tèt ou. Mwen avè w, nou pa ka nan bif. Tande byen wi jan m sot ba. Mwen avè w an oken ka. Banm desann ba sa pito. Tann mwen. Ok, jan m sot ba, banm di w. Pa met nan tèt ou ke ou ka bif ak Laplanta. Dayè, kiyès ou ye? C'est quoi ton nom? Regarde comment tu te surnommes, Jan m sot ba. Bon, mwen menm, si m ta gen m achte yon chyen, yon ti kochon, jamè, en aucun cas, m pa pral rele l Jan m sot ba. Jan m sot ba. C'est ridicule comme nom. Regarde ta face. T'as vraiment une face de con. Jan m sot ba. Jan m sot ba, mon nom c'est Hervé Laplante. Tout moun rele m Laplanta. Paske à cause de mon nez, ma face, mon style, yo di m son italyen, yo rele m Laplanta. Ok? Yo rele m Laplanta. Laplanta, li vle di sa l vle di a. Ok? Laplanta vle di sa l vle di a. Si m rive èpòt la, m rive nan nenpòt biwo leta, on va me reconnaître. Mais toi, tu es qui? Dis-moi. Tu viens d'où? Jan m sot ba, tu parlais de ma fille, m joure ma fille. Yes, c'est ma fille, m joure li alò. Epi, c'est quoi ton problème avec ça? Est-ce que toi, Jan m sot ba, tu as connu ton père? T'as connu ton père? Enfòmasyon m genyen, ou pa konn papa w. Ou se yon pitit ke manman w pran nan rara. Se nan rara manman w jwenn yon tafyatè, yon nèg k ap vann kleren, epi manman w tou kole a misye epi l fè w. Tu n'as jamais connu ton père. Contrairement à ma fille qui connaît encore son père. Ma fille reste ma princesse. Est-ce que toi, t'as été le prince de ta famille? Non. Jan m sot ba. Comme je te l'avais dit tantôt, nou pa ka nan bif, mon frère. Jamais en aucun cas. Premièrement, pou n ta nan bif, il va falloir que toi et moi, nou te ka camarades de classe. Pa gen okenn mwayen pou mwen avè w ta camarades de classe. 1. Dezyèmman, pa gen okenn mwayen pou mwen avè w ta vwazen. 3, pa gen okenn mwayen pou mwen avè w nou ta collègues de travail. 4, pa gen mwayen pou mwen avè w te ka nan bif paske m pa konn vòlò. Alright? Tu parlais de ma fille, peu importe ce qu'elle a fait, comment elle a été, elle restera la fille de la Planta. Ça veut dire ce que ça veut dire. Toi, tu viens tout juste d'avoir un enfant. Ti pitit ou son inosan. Men n ap dakò avè m. Ki fanm serye pral pran yon janm sot ba pou mete sou vant li pou fè yon pitit? Fanm ou an se yon fanm ou pran nan kafe. Ou di nou se milyonè, ou ba l yon kòb, epi kaka voye li gwòs pou l fè yon pitit pou ou. Men ki fanm serye k pral pran yon janm sot ba? Gon pakèt medam ki anba paj mwen an la. Anpil ladan yo gen pwoblèm finansye, yo gen pwoblèm ekonomik. Yo p ap janm pran w non. Ou te mèt ba yo lajan, y ap pran kòb la, yo p ap ka kouche yo non. Paske medam sa yo, yo di ke yo pa kochon, yo di yo pa labou, yo p ap kite kochon monte sou vant yo. yo p ap kite kochon tankou Janmsotba monte sou vant yo. M gon pakèt medam sou Facebook la, yo la, menm si yo grangou, menm si yo gen mizè, ou p ap janm ka kouche yo. Bon, m gen pitit mwen la. Li pa labou, li p ap janm pran yon kochon tankou Janmsotba. Jamè! Li p ap ka mennen yon nèg tankou w nan fanmi m, paske fanmi n pa pran vòlò. Ou se yon petit voyou, yon petit voleur. Ok? Ou se yon inconnu qui a été créé par les réseaux sociaux. Si demain matin les réseaux sociaux disparaissent, toi aussi tu vas disparaître. Toi aussi tu vas disparaître. Moi, j'ai pas été créé par les réseaux sociaux. J'ai été là avant les réseaux sociaux. J'ai créé le nom de La Planta avant les réseaux sociaux. Comme je l'avais dit tantôt, regarde ton nom. T'as un nom ridicule, Carlis. T'es un moins que rien, mon vieux. So, arrête là. Arrête, Carlis. Je suis La Planta, j'ai jamais volé de toute ma vie. Right? Janmsotba. Janmsotba. C'est quoi ta famille? Ok, ok. D'où viens-tu? C'est qui ta mère? C'est qui ton père? Qu'est-ce que tu représentes dans la société, dans la communauté, à part voler les gens? Lè pitit ou pral grandi, on va peut-être parler de toi, je sais pas comment, de quelle manière. On va dire que t'as été un voleur. T'as volé les gens. Ou vòlè 10 000 dola, epi yo rele w lajistis ke nou ap remèt kòb la pa 50 dola. T'es un voyou, un escroc qui se croit tout permis. Je suis la limite que tu ne pourras jamais franchir, petit con, ti voyou. M kale w deja kòm sanwont, ou tankou nèg yo kale avèk frèt chen. Mwen avè w nou pa ka gen okenn lyen. Est-ce que tu comprends ça? Regarde ta face, ou toujou sal. Tu penses que se de ti mòso rad w ap mete w ki fè w santi w moun? Non. Pou moun, sa dwe kòmanse nan tèt ou e nan kè w. Answit, li konpaye, li mache avèk ton comportement, ta façon d'être. Non! Pa panse ke paske tu as quelques centaines de gens qui te suivent sur les réseaux sociaux, tu penses que t'es populaire. T'es populaire en quoi? En volant les gens? Di m, kijan w popilè la? En toute chose, il y a deux phases. Il y a la phase positive et la phase négative. Ça se peut que tu sois populaire, mais négativement. T'es qui? T'es qui? Tu viens d'où? Qui sont tes parents? Tu n'as même pas connu ton père. Paske papa w se te yon kaka kleren nan mòn kote w sòti an, epi manman w jwenn rankontre avè l nan yon bann rara, epi l plimen manman w, epi l fè w. Mwen avè w nou pa ka nan bif. Nou pa ka nan bif. Pou m ta nan bif avè w, fò w ta yon nèg o preyalab, fò w ta edike, fò w ta gen yon minimòm d'éducation. Tu peux avoir tous les diplômes du monde, tous les diplômes. Epi w pa edike. Non. Regarde ta face, ou toujou sal. Tu es comme quelqu'un qui vit dans la boue. M di w sa deja. M di w sa deja. Nou ap viv nan de mond konplètman opoze. Alò, n'ose même pas espérer ke m pral bif avè w. C'est la dernière réponse que je te donne aujourd'hui. Donk, tout sa w pral di pou mwen, m flòch li tankou w wè lè moun al nan twalèt, m flòch ou avè l. Tan ke w pa touche m fizikman. Donk, tout ce que tu vas dire, ce sera que du vent. Janmsotba, menm si paran w te konn bat w avèk frèt chen, yo di jèn gason pa jèn chen, men yo toujou di vòlò sanwont, ou se youn nan vòlò ki pi sanwont. Ou se yon vòlò, m di w sa, ou se yon vòlò. Ou pa ka bif avè m paske m pa konn vòlò. Tu vois, mwen nan truck m ap travay. M pi entelijan pase w. M pi bèl gason pase w, m pi byen enstwi, m pi byen edike, m gen non ke ou. Si m t ap vòlò, m t ap vòlò, m t ap vòlò anpil. Donk, lè w sou rezo sosyo w ap vin fè kaka, fè bagay, epi ou panse ou bay moun presyon. Kiyès? La Planta wi. Ah monchè. Kòm Ou fèk vin sou rezo sosyo, ou pa t konn kisa k rezo sosyo, ou just pantan sou Laplanta. Oups, ou pantan sou Laplanta. Ça se comprend. Men arrête là. Arrête, vieux. Ok? Donk, ou se on vòlò, ou se on vwayou, ou se on eskwo, rete nan limit ou. Rete nan kategori w. W ap wè gen yon pakèt moun ki p ap swiv ou. W ap wè gen yon pakèt jèn ki p ap swiv ou. Ou pa ka motive jèn sa yo nan fè anyen serye. Sèl motivasyon ou ka pote pou yo se al vòlò. Ou konprann? Eskwoke moun. Kase ponyèt moun. Pitit ou ap grandi, lè pitit ou ap grandi, y ap di papa l te yon vòlò. T'es un voleur. T'es un moins que rien. Fò met sa nan tèt ou. Paske les gens qui font du mal aux autres en volant leur argent, en volant leur économie, t'es un moins que rien. Moun ki fè efò, travay di, antre nan sa, sanble ti kòb yo, pou yo kab ale vers l'avant, et toi tu te crois plus intelligent que l'intelligence elle-même, epi ou kase ponyèt moun, epi tu te crois arrogant. Non, t'es pas arrogant. T'es juste qu'un voleur, un petit voleur, un petit voyou. So, alors, Laplanta, c'est ta limite. Quand tu entends le nom de Laplanta, stop. Stop. Parce que tu ne pourras jamais franchir cette limite. Jamais. Ok, vieux? So, pa panse ke, paske sur les réseaux sociaux, il y a des centaines de gens qui te regardent, qui te suivent, et toi, dans ta tête, t'as la grosse tête, et tu te crois important. Non, t'es pas important, vieux. T'es juste une créature qui a une forme humaine. Je répète, je répète. T'es juste une créature qui a la forme humaine. T'as une forme humaine. Mais t'es pas un humain. T'es pas un humain. T'es un sous-humain. Parce que des gens qui font du mal aux autres, t'es un moins que rien. Je le répète, tabarnak. Ok? So, pa pale de Laplanta, pa pale de pitit Laplanta. Peu importe ce qu'elle a fait, peu importe ce que j'ai dit d'elle, elle restera mon cœur, mon amour. Wè semèn sa la, e sou lanmou m ye. J'ai retrouvé ce que j'ai perdu. Est-ce que t'as eu des parents, genre, qui t'ont aimé? Est-ce que t'as connu l'amour de tes parents? Kot manman w? Kot papa w? Est-ce qu'ils vivent avec toi? Est-ce qu'ils sont encore en Haïti? Est-ce que tu les as connus? Je ne sais pas. Donc, alors, nous ne sommes pas de même acabit. Donc, en aucun cas, pa ka gen beef entre nous. Kòm Etazini se la grande école, e nou tout sou menm lakou rekreyasyon, rezo sosyo pèmèt ou pale de Laplanta. Bon, s'il y avait pas les réseaux sociaux, comment est-ce que, genre, ou t ap gen privilèj pou pale de Laplanta? En quoi? Pa gen okenn mwayen. Pa gen okenn mwayen, ti vieux. Petèt ou te, bon, lè m t ap fè radyo an Ayiti, ou potko sot nan mòn nan, te Pòtoprens. Non. Ok? So, kòm gen rezo sosyo, rezo sosyo pèmèt nenpòt salopri ranse avè w. M pa janm pran presyon nan men moun. Sèl sa m ka ban m presyon, se sa m fè mal. Se sa m fè mal ki ka fè m pè. C'est la raison pour laquelle je me respecte d'abord et je respecte tout le monde. Peu importe moun nan mande pou mwen bò lakay mwen, moun ki te kamarad de klas, moun ki zanmi m, moun ki pa zanmi m ankò mande pou mwen, m se yon nèg ki trè respektye. M se yon nèg ki trè respektye men m pa pran kaka nan men moun. Est-ce que tu comprends ça? Donc toi, t'es qui? Janmsotba. Écoute ton nom, Colis, Janmsotba. Menm si m ta achte yon ti kochon pou m, m pa ka ba l yon non Janmsotba. Parce que ce nom est vraiment con. C'est un nom ridicule. Si. Ou rele tèt ou milyonè, y a pas de problème, bravo. Mais avec quel argent? Ou pa t jwenn paran ou te rich. Tu as volé un bon nombre de gens, malheureusement, ki egare. Ou pa ka vòlè Laplanta. Ou pa ka vòlè fanmi Laplanta. Ou pa ka vòlè zanmi Laplanta. W ap vòlè yon bann egare ki tèt pete menm jan avè w. Menm si m ta gen yon moun m ta konnen li ba w lajan, m ta bat moun sa. Epi m ta bat ou, ou remèt lajan. Paske w se vòlò. Depi w se vòlò, nenpòt timoun ka kale w. Timoun pa ka kale m. Moun pa ka kale m, paske m pa konn vòlò. Si m te konn vòlò, m pa t ap chita kote m chita a la. Ou dakò avè m? Si m te konn vòlò, Mimi k pitit mwen, li pa t ap ka ouvè bouda l sou rezo sosyo paske l ap di pa pale vòlò. Ok? Donk, Mimi ki premye pitit mwen, li te mèt pi gwo bouzen k gen nan mond lan. Li pa ka mennen yon nèg tankou w devan m. Paske Midji pa labou, l pa ka pran kochon. Epi a ki langaj ou ta pral pale avè l? Ou se yon bèbè, ou se yon bèbè anonim. T'as pas de langage. T'es un muet. T'es un muet. Regarde ta face devant un miroir. Regarde-toi. Regarde ta face. Figi w toujou sal. So, m pa renmen jan gason sanwont. Si w site non m ankò konnen w konn manje sa moun pa vle wè. Sa moun pa vle wè. Alright? So, rete nan limit ou kòm vwayou, kòm eskwo, kòm vòlò. Ou pa ka tande nan fanmi Laplanta pou tande vòlò. Non! Tonnè boule m ta pito tiye tèt mwen ou ta tande yo ap di fanmi Laplanta vòlò. Pa gen sa. Epi sispann swiv tout moun sou rezo sosyo. Se jan de energumèn.